Se de Ariel Telus. M pa konnen non mesye. M pa konn fòtifye sa yo mwen menm. Mwen menm m kale, m ka depi se Ariel Telus, vye lòt malpwòpte k ret Kanada, kòman li Morvan Col, bann chawony sa. Depi e nèg sa yo m wè k ap radote, mwen se fake revolisyonè. Ou konn pou ki rezon? Paske lè w se revolisyonè, ou sipoze de ce qu'on appelle au tiron des affaires, anndan menm nan menm. W ap di Liliane Pierre Paul se yon revolisyonè. M ap di w wi. Paske li rete la au tiron des affaires, l ap met may, li siviv, li still ap viv, li gen machin, li gen tout bagay li. L ap viv. Men nou menm, lè nou jwenn yon bout viza, blan jistifye nou, m p ap di blan non, mèt la, paske nou still esklav, que l'on veuille ou non. Mèt la jistifye nou. Li ba nou ti bout viza, nou chèche yon vye limenna la a, ki fin fè karyè anba vakabon, sa k fè fin fè karyè anba madivin, epi yo pran nou la, yo mawonnen nou avè yo la, yo gen food stamp, yo gen tout bagay, y ap fè dòbo nan nursing home, fè koko yo santi nan nursing home, and then nou panse ke nou ka fè revolisyon. Revolisyon, tu dois être au tiron des affaires, ou sipoze sou teren an menm. Se pa chita ap endekste yon jenès. Pran pòz ke nou se revolisyonè. Sa pa rele revolisyonè, sa rele trayizon. Ayiti, lè w ap grandi, lè w se yon timoun, fanmi w sot andeyò, tout kondisyon reyini pou w vin rat, pou w vin vòlò. E kisa k fè w rat? Rat se lè w ap fè rezistans a bandi ki koz ke w rat. Paske mwen di l, m te di l semèn pase, lè bandi an desann nan zòn ou, l panse l pral vin tire moun, fouye ti machann, fè kaka, ou stope l. E depi w di non, depi w stope l, ou vin tounen yon sib. E w wè lè w vin tounen sib la, y ap mawonnen w. E lapolis p ap di lòt bagay ke se 2 bandi k ap goumen. Men bandi a kiyès ki bandi a? Ou kwè se jenès ki te fè reto k fè filo k fristre ki nan geto a epi politisyen kowonpi pote zam ba yo? Se sa a wi k bandi a. Ann admeton w ta wè yon bagay, ou kanpe nan mikwo w, ou di yes, Sexy nan gang. Ann admeton se ta vre, mwen menm m pa vin fè ce qu'on appelle l'avocat du diable, men m twouve li trè mal entèprete lè nou vin la, nou ka manje 2 grenn diri, n ap endekste lòt yo k anba k poko monte. E se sa k fè se Ayisyen ki youn nan pi gwo enmi Ayisyen. Paske nou gen yon mantalite krab lan bokit depi nou anlè. Nou di nenpòt sa nou vle de moun k anba, men nou bliye ke gon sèten moman w t anba. Olye pou w ta di dè choz avèk dè nèg ki anba, sa w ta fè ki ta pi senp, se ta ba yo lebra pou yo monte. Mwen, mwen pa depi lè ti pwogram Biden nan la kè m kontan. Ou konn poukisa kè m kontan? Kè m kontan paske m wè gen Ayisyen k ap vin la tou, vin fè dòbo, vin pran imilyasyon ke m pran. Se sa fè m kite lavi m tankou yon liv ouvè. De nos jours, se foli revolisyonè sou rezo sosyo ki tiye Sexy. Paske 1, yo endekste l, yo ekspoze l. E dcpj li menm li la pou l fè travay li avèk de moun ki pa ka reponn. Men dat Izo gon yon manda darè dèyè l, damne dèyè l la, m pa konnen manda darè, manda tout bagay. Fè dcpj fè yon bagay non. Bon dcpj a tou pè, lè l wè Izo e kore l kore Izo. Men pitit malerèz la, ti sòyèt la k nan geto a, lapolis gen tout pouvwa sou li. Paske se yo menm ki gen krent fanmi ki pa pral fè yon seri de bagay. Èske w konprann? E nou konnen peyi a, jan peyi a sètòp la, jan grangou an ye la, tout kondisyon reyini pou vòlè, ou menm ki jèn fi ki anfòm, pou fè bouzen. Tout kondisyon reyini. Paske mwen menm, j'étais là-bas. Mwen konnen m pa pale sa m pa konnen. Se sa k fè m pale an konesans de koz. Lè w ap leve w ann Ayiti, mwen m te leve nan yon geto, senkyèm avni nan lakou de kat. Lè w ap leve senkyèm avni, tout kondisyon reyini pou rat, tout kondisyon reyini pou vòlò. Paske 1, ou nan grangou, ou pap benyen, manman w se malerèz, w ap tande tout bagay, ou leve san papa, ou pa gon moun ou respekte. Kisa k pase? Kisa k vin pase? Ou konnen depi timoun nan fèt, li pa, yo pa ka ba l manje, yo pa ka ba l bwè, kisa k pase? Sa k pral vin rive? Li izi pou timoun nan tounen rat. A se vant ki pa gen manje ladann pa tande. E sa fè lè w anba w ap wè pitit malerèz la, pi bèl mo l konn anvan se koulangyèt manman. E se sa ke m te pè ki koz ke lè m ap fè pitit pa m nan, m rete san manje m vin fè l Ozetazini pou m gon èg nan paspò m paske 1, lè m gade mwen paspò a lè l gen pye kokoye ladann li pase plis mizè. Yo pa ba l valè. M vini la a. M pran imilyasyon m vin la. De nos jours, on lòt manman ankò k ap kriye. Kiyès ki touye Sexy? Foli revolisyonè sou rezo sosyo. nan endekste nèg la. Nou pa konprann jan sa di pou nèg la p ap pwodui. Majorite nèg ki te baz li yo tankou lè Panch, lè Sifwayèl, peyi a kraze gen de nèg ki ret Sendomeng, lè Tcheley, gen de nèg ki ret Sendomeng, gen de nèg ki vin Miami la. Sa k gen bon fanmi yo monte la Miami, yo fil pou TPS pou yo, yo legal nòmalman. Li menm li rete Petyonvil, l ap fè rezistans a lavi a. Li lan grangou, pa gen manje. Li sal, li nwè, lèd. And then lè w endekste l ou di ke li nan vòlò. Ke l'on veuille ou non, si se ta vre, fò l jistifye tèt li devan vòlò yo. E lè l jistifye tèt li devan vòlò yo, li vin twouve l dans ce qu'on appelle entre l'enclume et le marteau. Ou konn sa sa vle di lè w twouve tèt ou entre l'enclume et le marteau? Vrè vèsyon kreyòl la di, di dyab bonjou l ap manje w, pa di dyab bonjou l ap manje w. Kounye a nèg la oblije monte, li vin jistifye tèt li devan Ariel Telus, ki se yon jounalis e ke yo fè konfyans anpil nan kominote a. Men menm nou di nèg sa yo se kòmsi se gang y ap, kòmsi se gang y ap, ay, kòman yo di mo a? Y ap jistifye, kòmsi y ap denonse. Men nan denonse gang nan, nou fè pitit malerèz yo mal tou. Ou konn pou ki rezon? Paske ki zòn ou konnen an Ayiti ki pa gen gang ladann? Kounye a kisa ki vin pase? Sexy monte l vin jistifye tèt li. Li vin di non l pa lan gang. Enben l vin parèt yon trayizon pou gang yo si l ta nan gang. Epi se maten, li reveye a yon bal nan tèt. Kiyès ki mete l nan kondisyon sa? Foli revolisyonè rezo sosyo. De nèg ke madanm yo nan food stamp ki gon ti posibilite pou yo gon mikwo epi y ap fè moun mechanste. Menm jan John Morvan kòman konn ap fè l la. Van vante l gon non jenès pou l site, pou l endekste, pou l montre w ke l ap denonse gang. Dènyeman li ban m Bob Kayou, li ban m ti mesye k ap rap yo, li ban m tout bagay. Dènyeman la pwòp mikwo l li fè arete yon tifi, fè dcpj arete yon tifi. Pou ki rezon? Nèg yo se frè w, se pitit yon lòt manman k anba a. Ou pa wè sa k rive frè l la tou? E sa k fè si w ap viv sou social media, ou sipoze gen yon tanperaman menm jan a Fantom, menm jan a Pè Jojo. Ou konn pou ki rezon? On nèg monte la, dyòl li santi, ou pa konn sa l fin manje. Li vin site non w mal, antre nan koko manman l, poste madanm li, poste pitit li, poste chen lakay li, ba l travay pou l fè. Epi lè w ap poste mete bèl ti fraz pou yo wi vòlè, kat make, ti gran, mwen menm m ap mete pou nou, paske fò nou respekte moun. E sa k fè mwen menm, m pa nan mouri toufe nan kominote m nan mwen menm. Ou fè m on kaka w ap manje l kote w fè l la. Jiskaske w bring peace. Ou pa menm on lè m ap jwe la, BET gon show l ap fè l site non m mal, a m monte la m pran ni Mazora ni BET, m fè jenerik pou yo tou lè 2. Epi aprè we making peace. Paske 1 si w se ayisyen, ou gon grenn tanperaman pou genyen. Se swa w nan jeng lan, ou se yon.